Ye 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 ye, bonjou oubyen bonswa, sa depan de lè ke w ap swiv videyo sa. E se toujou yon plezi pou nou, a chak fwa ke nou gen yon nouvo videyo ke nou pote pou ou, pou nou ba ou plis konesans, sa fè nou plezi. Jodi a nou vin pale w kòman pou genyen plis abòne sou chanèl YouTube ou. Gen anpil moun ki jis poste yon videyo e atann ke yo pral gen anpil abòne nan kèlke mwa oubyen kèlke ane, men bagay yo pa osi fasil konsa. E nou konnen YouTube se yon bèl platfòm e li gen règ, li gen prensip pa l. Jodi an, se yon plezi pou n vini pou n pote pou ou kòman ke ou ka striktire chèn ou an, epi pou ka genyen anpil abòne. Ebyen, si w poko rantre nan fanmiy sa la, konnya la, m ap envite w pou ka abòne a chanèl pa nou an, ki se Tuto Gratuit, konnya la menm anba a la, klike nan bouton wouj lan la, epi klike sou ti klòch lan pou ka jwenn tout dènye videyo a chak fwa ke nou lage yo. E toutswit n ap pase sou ekran nou pou nou montre w kijan pou ka genyen anpil abòne. Ebyen toutswit ann al swiv. Jan nou wè la, mwen pran yon lòt chanèl pou montre w kijan pou ka striktire chèn YouTube ou e konsa ke ou ka genyen anpil abòne. Premye konsèy ke n ap pote pou ou se pèsonalize chèn YouTube ou. Kijan ke ou ka fè sa? Lè ou fin kreye chanèl YouTube la e ke ou poko gen kenn kontni sou li, ou poko gen anyen, e menm si ou ta gen kontni, ou menm k ap gade videyo sa, m ap mande w ou ka fè l tou. Se chanje banè la. Toujou mete yon bèl banè anlè nan kote nou wè la ke n ap gade la. Lè moun nan rive nan chanèl YouTube ou, se premye bagay ke li wè. Se yon banè. Banè lan, ou ka ekri sa w vle ladan, ou ka ekri kisa ke chanèl lan pote, kisa ki genyen nan chanèl la ke moun nan ap twouve. Dezyèm bagay se logo. Fè yon bèl logo, fè yon logo ke ou konnen ki reprezante chanèl pa w lan valableman, paske tout sa yo konte, a chak fwa ke moun nan parèt li wè yon bèl bagay, se deja yon bèl pwen pou ke moun nan ka toujou ale li abòne avan ke l kite chanèl la. Jan n ap gade la a, nou wè ke gen e ti videyo k ap li otomatikman, e nan yon pwochen videyo, n ap montre w kòman ou ka fè sa. Twazyèm bagay, se nan apwopo oubyen about si chanèl pa w la an anglè. Lè ke ou rive nan pati sa a, apwopo a se kisa l ye? Se jan ke ou pwal eksplike moun nan nan yon ti tèks ke men kisa chanèl lan pote, jan ke w ap gade l la a, men kisa nou ofri, men kisa ki genyen kòm kontni sou chanèl lan, men kisa moun nan ap twouve. Si nou glise desann anba, nou wè kote ke ou gen aksè, ou ka mete email pa w si ou vle moun nan kontakte w dirèkteman sou email ou. Katriyèm konsèy ke n ap pote pou ou se referansman chanèl la. Kisa ki referansman chanèl la? Referansman chanèl la se lè ke ou parèt sou YouTube e ke ou ekri non chanèl la. Nòmalman li ta dwe parèt, men lè ou pa referanse chanèl la, lè ou ekri non chanèl la, w ap wè yon bann lòt monte, pandansetan pa w la pa monte. Sa vle di ou pa nan premye paj. Kijan ou ka fè pou mete chanèl pa w la nan premye paj? E rarman, ou gen moun ki klike sou yon paj YouTube ki ale nan dezyèm paj, twazyèm paj, katriyèm paj, rarman. E pou ka mete chanèl pa w la nan premye paj, sa vle di lè w ekri non chanèl la epi li menm li monte nan premye paj. Fò w byen referanse chanèl la. Kijan ke w ka fè sa? Premyèman, w ap ale nan pwofil pa w la, pwofil chanèl ou an. W ap antre nan Creator Studio. E lè ke ou antre nan Creator Studio, w ap ale agoch lan la nan chanèl, jan nou wè l la, epi n ap klike anba nan Advanced. Jan nou wè paj sa parèt la, vwala, nou wè e nan country, nou wè Canada, nou wè anba la, kote ke i make keywords. Keywords la, se la ke nou pral mete tag pou nou referanse chanèl la. Pa egzanp, chanèl sa a rele Royalty Haiti, e nou pral mete, n ap ekri Royalty Haiti, jan nou mete l la a. E ke, si nou byen wè, mwen mete lòt tag tou, tankou mizik, lòt, eksetera. Sa vle di chak fwa ke yon moun tape mo sa yo sou YouTube, chanèl pa m nan sipoze monte otomatikman. Ebyen, se konsa ou ka referanse chanèl pa w la. E a chak fwa ke moun nan wè ke chanèl pa w la byen monte, tou sa, ou gen plis chans pou gen plis abòne toujou. Senkyèm konsèy ke n ap pote pou ou, se yonn nan pi gwo konsèy ke li te ka ye. Se tit w ap mete nan videyo pa w yo. Sa trè enpòtan. E si nou swiv byen, le pli souvan lè moun nan ekri tit videyo a an majiskil, li gen plis chans pou moun klike sou li pou ka lir li. E sa k fè mwen te ka konseye nou, si n ap ekri tit lan, ekri l an majiskil, konsa ke nou ka gen plis chans pou moun nan lir e byen konprann tit la. Se e pou nou toujou chèche yon tit ki atiran, sa vle di lè moun nan wè l li anvi klike, se pa jis mete yon tit e nenpòt jan ou konprann ou mete yon tit konsa konsa. Non, byen chwazi tit ke w ap mete a, e menm lè li ta yon videyo klip w ap mete non atis lan, w ap mete non videyo a epi ou ka mete rès sa ou vle a. Lòt bagay ki se sizyèm pwen ki se deskripsyon. Menm jan ke ou wè ke ou mete tit lan, ou ka ekri tit lan ankò nan deskripsyon an. Sa pèmèt a YouTube pou l dekri kontni an ki nan videyo pa w la. Sa vle di li ka plis referanse l pou ou, men fò w pa bliye ke a chak fwa ke ou pi byen eksplike YouTube kisa ki nan kontni an, li gen plis chans pou l mete l devan pou ou. Sa vle di nan premyè paj. Epi, dènye bagay, sa ki pi, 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 pi enpòtan an, se tag nan videyo. Si nou byen gade nan pati anba a la, n ap wè m mete yon bann tag e chak tag sa yo gen enpòtans pa yo. E a chak fwa ke yon moun tape sa a, videyo pa m nan sipoze pami yo. Paske jan m sot di nou an, moun pa janm ale nan dezyèm ni twazyèm paj YouTube fasil, sa pa fèt. Sa vle di se pou w bat pou toujou, pou videyo pa w la toujou devan, toujou nan premye paj. E lè w ap mete tag nan videyo, si w te ka retape tit lan ankò, retape tit videyo a nan tag yo, jan nou wè ke m fè l nan anba a la. E sa ap pèmèt ke lè moun nan tape tit lan, videyo a monte nòmalman. E imajine kisa ke moun nan ka mete ankò si l ap fè yon rechèch, pa egzanp, si l ap fè yon rechèch pou videyo sa a, imajine kòman ke li ka ekri l, pafwa ke moun nan konn ekri l, li pa byen ekri l, li mete mo yo diferan, ou menm tou, ajoute tag lan konsa tou, e konsa tou videyo pa w la ap parèt. E lòt ti teknik ki genyen tou, se si w swiv ou konn ap ekri yon bagay sou YouTube epi li gentan ba w rès la. Si ou menm lè w ap mete tag yo tou, ou jis chwazi jan pou mete yo epi ou tou mete rès yo nan fason sa. E konsa, l ap byen referanse e konsa videyo pa w la ap devan e a chak fwa ke moun nan li videyo pa w la, ou gen plis chans pou gen plis abòne e plis vizyònman. E sipriz ke n ap kite pou ou nan videyo sa a, fè l mache e nan pwochen videyo n ap gade kòman nou ka fè kòb sou YouTube. Se pa yon bagay ki fasil an Ayiti, men li pa enposib non plis. E tout moun toujou panse ke li difisil, men se pa vre, tout moun ka fè kòb sou YouTube. Tout moun ka fè kòb sou YouTube. Ebyen, se te avèk ou Tuto Gratuit e pa bliye mete yon pous si w te renmen videyo sa e pa bliye abòne si w poko fè l. M ap di ou mèsi paske w te chwazi gade tout videyo a. Tchaw tchaw, a la pwochèn.